M pa renmen fanm ki pa bouzen. Paske la, m renmen lè m gon fanm, 2, 3, 4 nèg ap kraze w. Oh! Rete! Akyèt manman w menn! E gwo koze m ap di la mesye! M renmen lè m gon fanm, ou gen 2, 3, 4 nèg, m ap goumen pou ou. E la gen lanmou mesye! Oh Jezi! Lè w fanm, ou lè w gon fanm nan men w, li gen 2, 3, 4 nèg, w ap goumen ak 4 nèg pou li. E la gen lanmou mesye! Gwo koze mesye! M renmen, m renmen sa pou m ap soufri nan pye w, pou m ap di, tanpri cheri, cheri ou fè m soufri twòp. Pou m ap fè chen nan pye w, pou m ap karese w baby, tanpri baby come back. Akyèt manman w menn! Gwo koze mesye, ou ka pwopoze mesye, kounye a pwopoze sa pou gen 3, 4 nèg, ou menm ou damou. E la gen lanmou wi, se sa k fè m renmen, m pa renmen fanm ki pa bouzen. M renmen lè m ap soufri nan relasyon. M renmen tankou pou m ap fè chen nan pye fanm nan. Anben ou soti pongongon. Pèmèt mwen di sa. Ou pral lage pe a nan twou.